Hello, bonjou, bonswa, se zanmi nou Sendy, kòman n ye la, sa k ap fèt? Bon, m konnen sa fè 2 semèn, m jwenn anpil moun ki ekri m, ki di m, oh, kot videyo yo? Gentan gen 2 semèn, kilè new video ap soti? Bon, kòm nou konnen, lè a prèske rive pou mwen, so, ki fè m pran yon ti tan, se pa fòt mwen, men antouka, mèsi pou moun ki ap mande m kòman m ye, kòman sante a ye. So, mèsi a tout moun sa yo. E jodi an, bon, vin pale avè nou sou diferans ki genyen ant lè yon fi nwa ansent, ok, ansanm avèk lòt nasyon yo. Mezanmi, lè w konpare bagay sa, gen de lè m ap mande tèt mwen, m di, oh, men m pa ka konprann kijan sa fèt. Pase ou menm, lè fi nwa ansent, m toujou ap gade pou tèt pa m, e lòt moun m ap gade, lè yo ansent, mezanmi, koulè nou chanje, bouch nou vin gwo, bouch nou lou, e nen an, mezanmi, nen an se grandi l ap grandi, tankou tout weight lan vin se nan nen an. Bon, gade pa m, gad kijan l vin gwo, e gen, mezanmi, gen nen m konn wè, nen yo si tèlman laj, mezanmi, gad de timoun, men kijan fè sa? M konn ap gade lòt moun yo, bon, lan klinik kote m mache an. Lè m ale, mezanmi, se yon klinik prive li ye, se yon doktè prive, lè w ale, ou wè tout nasyon, bon, pa tèlman gen anpil nwa. Lè w gade, w ap wè, m ap konpare tèt mwen avèk, m te kwè yon dam nwa ki gen, m te kwè nou de nwa lan, mwen wè. Apre sa, se, tout se blanch, ou konprann, se Spanish, se Italyen, tout lòt nasyon yo. Ou konprann, Chinwa, Cambodian, yo tout. Men, lè m ap gade, m di, mezanmi, mwen gen menm mwa ansanm avèk moun yo, genyen menm ki prèske akouche, ou konprann, se jou y ap kontwole. M ap gade moun yo, moun yo tankou moun yo pa transfòme, figi yo rete nòmal, yo pran yon ti weight, men figi an rete nòmal, men nou menm, men mezanmi, m pa ka konprann, se yon bagay franchman, mwen pa ka konprann kijan fè sa lè moun nwa ansent, lè yon fi nwa ansent, kijan nou defòme. Mezanmi, gen moun ki pa bon menm. Ou konprann, timoun nan fè moun nan lèd, moun nan transfòme, pa bon menm. Bon, sou ti gason m nan, m pa t bon menm, mezanmi. Pa t bon menm, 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 menm. Bon, e sou li, bon, m te pi mal. Ok, men kounye a la, bon, pitit sa pasab. Se gen anpil moun ki di m, oh, sa papa l ap sanble wi. Paske tout lòt yo, m toujou transfòme, m pa t bon menm. Bon, m transfòme, gade. Wè bouch lan, m santi bouch lan lou la. M ap pale avè nou, bouch lan lou e nen an gwo. Ou konprann? E koulè a menm, fonse, fonse. So, se tèt chaje. Se yon bagay, franchman, mwen pa ka, pa ka, pa ka konprann kijan fè sa. Lòt moun yo, lòt nasyon yo pa transfòme, yo pa, chanjman an pa menm jan. M pa konnen si nou konnen, si nou konnen, mezanmi, fè m konnen sekrè a. Kòm apre sa, m pa ladan l ankò, non. Apre sa, m pran retrèt. Men, sa se, franchman, sa, m twouve sa bizar, li dwòl anpil. Se nasyon nwa lan, lè l ansent ki terib, terib, terib konsa, mezanmi. So, m pa ka konprann sa. So, se mesaj sa m te gen pou nou. Se sa m te gen pou m te vin, pa tèlman mesaj, men ki m te vin pataje avè nou. E pa dekouraje, ou konprann, paske se pa tout moun ki ka fè pitit. So, ou sipoze embrace it. Ou konprann? Nen an gwo, bouch lan gwo, ou defòme, ou konprann? Se pa menm bagay, ou pa lan nòmal ou, paske ou ansent. Pa care de sa moun ap di, kijan moun ap wè w, se ansent ou ansent. Ok, jan l ye a, se pou w renmen l, jan l ye a. Ou konprann, ankadre li, nou pa gen chwa, paske se yon bagay tanporè li ye. Ok, nou pa sanble konsa tout vi nou. Se yon bagay tanporè li ye, pou okipe moun. Gen moun ki di, mezanmi, Sendy, ou gen kouraj pou fè videyo pandan w ansent. M di, poukisa, ki kè m ke? M di, m p ap viv pou moun. Ou konprann? Se ansent m ansent. Mwen sa m ap di w lan, m di pa gen moun ki blind. Ou konprann? Moun yo wè, men gwosè vant mwen, yo pa konnen m ansent. M di, men poukisa pou m care kisa opinyon moun sou mwen? Bon, nou pa sipoze care kisa moun panse de nou menm. Ok, depi kè nou kontan. Ok, depi kè nou kontan, se sa ki enpòtan. Ok, the most important thing is that kè nou kontan, ou konprann, nou satisfè. So, ki moun ki care? Mwen menm, franchman, m pa care. So, anyway, depi w konnen gon bagay w ap fè, w ap fè videyo, w ap mete tout moun ap gade, fò w gen yon thick skin. Ou konprann? Fò w pa care de sa moun ap di, paske chak moun gen opinyon, moun ap toujou gen opinyon, se opinyon yo. Ou pa ka, bon, bagay de moun nan ki gen opinyon pa l. Ou konprann? Men, sa ki enpòtan, se ke ou menm, you comfortable, ou konprann? Ou konfòtab avèk sa w ap fè a, e ou pa care de kritik moun, ou konprann, si l bon ou pran l, si l pa bon tou ou pran l, and ou move on. So, se konsa l ye, mezanmi. A tout moun ki ansent yo, ou konprann, felisitasyon, paske se pa tout moun ki ka fè pitit. Gen moun podyab ki gen anpil pwoblèm pou yo ka fè yon timoun ansent, se miscarriage after miscarriage. I mean, li terib, terib, terib. Believe me, m konprann. Ok, e gen moun tou ki fè yon sèl, e yo pa janm ka fè ankò. So, ou menm ki ka ansent, paske gen moun depi l kouche avèk mari l l ansent. I'm one of them. So, ou konprann, be grateful, be thankful, di Bondye mèsi, paske gen anpil moun ki nan doulè, ki nan tristès, ki bezwen yon timoun, yon timoun. Men, malerezman, li pa posib, m pa konnen, chak moun gen pwoblèm pa yo, difikilte pa yo, ke se fi an, ke se gason an, li pa fasil. So, nou menm, Bondye beni nou, ke nou ka fè timoun san pwoblèm, ou konprann? So, okipe timoun yo, pran swen timoun yo, ou konn sa m ap di nou an, fè edikasyon timoun yo, paske edikasyon se paran an, premye, ok, premye edikasyon se paran ki fè l. Ok, pou aprann timoun nan kijan pou l konpòte l. Lekòl nan p ap aprann timoun nan kijan pou l konpòte l. Se nou menm paran pou ki pran responsabilite nou pou nou enstwi timoun nan kijan pou l konpòte l, kijan pou l pale avèk moun. Ok, so Bondye ba nou chans sa pou n ka yon manman, pou n ka yon papa. So, n ap fè sa ki posib, sa ki bon pou timoun nan, paske fò nou sonje, fò nou konnen tou timoun yo se fiti. Ok, so, se mesaj sa m gen pou nou. Se nou bezwen yon better tomorrow. Fò nou enstwi timoun yo. Fò nou ba yo tout sa ki posib, tout posibilite pou yo, pou lè yo rive deyò an, to be successful. Ou konprann sa m ap di nou an? Fò nou yon egzanp pou timoun nan. Ok? So, se mesaj sa m gen pou nou, mezanmi. Like I said, embrace yourself. M konnen vizaj lan chanje. Ou konprann, nou gain a lot of weight. So, it's okay. Paske se yon bagay tanporè li ye. Nou ansent. You know, ou pa bezwen ashamed. Ok? Don't be ashamed. Paske gen moun ki ta renmen vin gen gwo vant, anfle menm jan avè nou kounye a la, ki pa gen opòtinite sa. So, like I said, don't be ashamed of how you look because se tanporè li, ok? So, take care and m a wè nou nan lòt videyo an. Pa bliye, like, share, comment, and m ap wè nou nan next video an. Thanks for watching. Bye.